Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a n kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a, li vrèman espesyal kote ke nou pral pale de yon sijè ki tabou, yon sijè ke anpil moun pa renmen pale de li. Kisa l ye? Jodi a nou pral pale w de matris ba. Nou pral di w kisa matris ba ye, kisa vrè tèm nan ye, nou pral di w tou kilè yon moun gen matris ba e nou pral di w tou èske l ka trete oubyen èske sa pa ka trete. N ap raple w, si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Ret konekte, nou pral kòmanse. Anpil fwa nou konn ap tande pale de fi ki gen matris ba. Nou menm, an Ayiti lakay nou, depi fi a ap fè sèks e l santi anba ti vant li ap fè l mal, yo di fi sa gen matris ba. Yo menm konn di tou, depi fi a kout, matris li ba. Men sa a se yon gwo manti! Kisa ki matris ba ojis nan langaj syantifik la? Kisa ki koz li? Ki solisyon ki genyen pou li? An nou fè yon ti rapèl anatomik pou tout moun. Matris, se kavite ki la pou resevwa bebe a lè fi a li menm li ansent. Ki diferan de vajen an, ki se kanal ki pèmèt penetrasyon an li menm li fèt la. Ebyen, ant 2 estrikti sa yo, gen yon bagay ki separe yo. E bagay sa ki separe yo a, li rele kòl matris. Kòl matris la divize an 2 pati, andokòl ki bat sou matris la, ak egzokòl ki bat sou vajen an, ki li menm ki prèske fè swit avèk pati siperyè vajen an. Ebyen, majorite fwa fi a gen doulè pandan l ap fè sèks e ke li santi peni gason an frape yon bagay a chak fwa gen mouvman k ap fèt, se de kòl matris la moun yo anvi pale. Men anpil fwa, yon senp pèkisyon o nivo de kòl la, nou gentan di fi a gen matris ba. Sitou si li kout. Yo rele sa prolapsus nan langaj medikal la. Ki se, lè kèk ògàn kite plas yo e desann anndan vajen an. Gen plizyè tip de prolapsus. Lè se vesi a k desann, nou rele sa sistosèl. Lè se rektòm an k desann, nou rele sa rektosèl. E lè se matris la k desann, nou rele sa istewosèl. E se li ki konsène nou pou jodi a. Ki se lè matris la relache desann nan vajen an. Gen dwa se ligaman nan matris la ki relache. E gen anpil koz ki ka pwovoke sa. Pa egzanp, si fi a fè anpil pitit. E anpil fwa, doulè sa yo, si se pa yon pwoblèm anatomik moun nan genyen, tankou ligaman li relache, dèfwa tou se kèk lòt koz, tankou, fibwòm, lezyon o nivo de kòl matris la, enfeksyon kwonik ki la lontan, polip, ki se timè beniy, andometriyoz, elatriye. Anpil fwa, se youn nan koz sa yo ki konn fè fi a santi doulè nan lè l ap fè sèks la e santi peni gason an pèkite yon bagay. Men tou, gen pozisyon w konn pran nan lè w ap fè sèks la ki kapab pèmèt ke peni gason an li frape avèk kòl matris la. Sitou si peni gason sa gen yon longè, humm, humm sèm, ou pran. Pou estewosèl la, ki se prolapsus matris oubyen matris ba a, jan nou rele l la, gen plizyè grad ladan l. Grad 1, Li jis fè yon ti desann tou piti nan vajen an. Grad 2, Li sanse rive nan bouch bouboun fi a, kote ke ou ka touche li imedyatman ou antre yon dwèt anndan fi a. Epi nan grad 3 li menm, li soti deyò nèt. Èske gen solisyon pou sa? Wi, genyen solisyon. Men, sa depann de koz la e ki grad prolapsus la ye. Gen yon dispozitif ki rele pesè ki konn ede yo remonte ògàn sa yo nan plas yo. E gen tretman chirijikal tou ki bay bon jan rezilta. An pasan, nou jis pale de prolapsus ki konsène matris la. Men, se an deyò de gwosès. Paske nan moman gwosès la, gen lòt sitiyasyon ki kapab prezante. E nou pale tou de doulè moun nan kapab santi pandan l ap fè sèks. Men gen lòt doulè tou, tankou dechiri pawa vajinal la ak doulè akoz sechrès vajinal la, sitou pou fi ki nan faz menopoz yo, oubyen sou medikaman ki lakoz ke gen yon sechrès o nivo de vajen an. Sa pou w konnen, se pou w pa janm neglije al wè medsen w nan moman ou santi ke lè w ap fè sèks, ou santi w genyen doulè. Paske sèks la dwe san doulè. Epi tou, sèks se yon moman plezi, se yon moman de jwa, se yon moman ou ap pataje avèk yon moun. Donk, ou dwe fè sur ke moman sa a li inoubliyab. Menm si se chak jou fè l, men chak kou lè w fè l yo, fè aske moman sa a li inoubliyab. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap toujou raple w sa, sante w se priyorite nou. E nou menm nan Konesans Zoom, nou bay tèt nou misyon pou nou pote sa w pa t konnen pou ou e pou lè lòt moun yo ap pale pou w pa pale menm jan avèk yo. Men grenn bagay n ap mande w an retou, se pou w pataje videyo sa pou nou. Mezanmi, m di nou sa, se pataje videyo sa, pataje l, pataje l, pataje l. E si w fèk sou chanèl sa, n ap mande w, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Fidèl abòne nou yo, nou pa gen mo pou n remèsye nou. Mèsi anpil pou travay sa. Nou di mèsi avèk tout moun, m ale, n a wè nan yon lòt videyo.